mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w retounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w retounen vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa ou klike sou videyo sa a, kisa w ap tann pou w abòne, pou w ka fè pati de bèl prens avèk bèl prensès sa yo. M ap di mèsi pou tout nouvo abòne m yo, avèk tout ansyen abòne m yo. Mes amours, m ap mande nou pou nou kontinye like, share, pataje, kite yon kòmantè pou nou ka kontinye familyarize nou, epi pou chanèl la kapab grandi. Jan nou kapab wè nan tit videyo jodi an, ke m pote pou nou, li pral pale de 10 bagay ou pa konnen de mwen. Or 10 bagay ou bezwen konnen de mwen. Whatever. Mes amours, de tanzantan nou pral wè m ap pede gade, paske mwen ekri yo pou nou nan folder YouTube mwen, or notepad, or notebook, whatever, jounal, whatever jan nou vle rele. So, m pa t vle pou tanzantan pou m ap rete rete, ki dezyèm, ki twazyèm, ki katriyèm, ki senkyèm. So, m pran tan m pou m te ekri yo. San pli tarde, n ap antre nan videyo a. Pa bliye, like, pataje, subscribe, epi kite yon kòmantè, peze ti klòch notifikasyon an, lè ke m depoze yon videyo sou YouTube pou YouTube ka fè w konnen. N ap kòmanse. Drum roll. Para, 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 pow! Premye bagay ou bezwen konnen de mwen. Mwen fèt 14 fevriye, nan ti lakou Pòtoprens lan, lakay mwen. Yes! Thank God, manman m pa t gen tranche ki te dire anpil. So, m deside vini yon bon 14 fevriye, epi lakay mwen. An pasan, m pa janm pran de kado, m pa janm pran yon kado pou tou lè de okazyon yo. Fèt mwen se fèt mwen, 14 fevriye se 14 fevriye. A bon entendeur, salut! Dezyèm bagay nou sipoze konnen de mwen. Mwen renmen chante anpil. Timoun, chak jou, chak maten, m gen dwa leve m ap fredone yon chante. Li gen dwa chante evanjelik, li gen dwa lòt chante ke m renmen. Gen de seri de ansyen, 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 ansyen chante m konn ap fredone. Pafwa m konn bliye ritm chante yo, m konn bliye mo yo. M monte sou YouTube, m al gade mo ta mo, oubyen lè m ap pale avèk sè m nan, grann sè mwen. Epi m di l, ou konn ki chante k sou lèv mwen la? Epi lè m ap di l, li di ou toujou ap met pawòl ki pa nan chante a. M di, ou konnen konsa m ye. M renmen chante. Avan kowona a te kòmanse, nan yon lòt legliz ke m te konn ale, m te fè pati de worship team, you know, lè moun ap dirije, and then w ap backup singer and stuff like that. Epi, mwen, lè aprèmidi, tankou lè w retounen legliz, yo toujou ap di w yo kite mikwo a ouvè pou temwanyaj oubyen chan espesyal. Sofia toujou la, chan espesyal. M renmen chante. Twazyèm bagay ou pral konnen de mwen, timoun, mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo, mwen pa renmen fè manje. Yes. M pa gen lechwa kounye a, paske m marye, m gen mari m, m gen pitit mwen, m fè efò a. Sa pa vle di m pa konn fè manje non. M konnen non. M konn fè manje. Men m pa renmen fè manje. Epi m fè manje long. Si w wè m ap fè manje la a, si w grangou, ou mèt chèche yon bagay pou w manje. Paske distans pou m vin fè manje la, sa w manje ap gentan fonn, w ap prè pou w vin manje manje m nan. M pa renmen fè manje, men m pa gen lechwa, mwen oblije fè l paske lè w gen mari, ou gen pitit, ou oblije okipe fanmi ou. Katriyèm bagay nou bezwen konn de mwen, m pa gen anpil zanmi. M ka kontwole sou dwèt mwen konbyen zanmi m genyen. Èske m ka di m gen chans a zanmi oubyen m pa gen chans a zanmi? M ka di non, m pa gen chans a zanmi paske m pran anpil nan men zanmi. Keseswa se yon moun ki vle antre sou mwen, m ap ede. Epi se toujou lè w ap ede moun nan wi. Rann sèvis pot chagren, si m sonje se konsa pwovèb lan di. So, m gen de twa moun ke m byen avè yo. But tankou se pa yon moun k ap pede gen pakèt zanmi, pakèt zanmi, pakèt zanmi. Paske m fè tout afè m sèl oubyen avèk pitit mwen. Ou tande m pral fè cheve m la pou kò m, zong mwen pou kò m, m pral nan makèt oubyen ak pitit mwen. Se ke w konn wè gen de seri de moun, si yo prale la, yo pral di yo pral fè yon girls night out. Bagay sa yo pa egziste pou mwen because m pa gen ase de girlfriends pou m fè sa. Men kanmenm, li pa ban m okenn pwoblèm. Li pa ba mari m okenn pwoblèm. Toutotan w rete lwen de zanmi k ap ba w pwoblèm, li pi bon ou rete atache avèk tèt ou. On pa l bon, on pa l pa bon. Ou konnen nan tout bagay, li gen wo, li gen bon pa, li gen bon, li gen pa bon kote l. Men kanmenm, nou pran l konsa. Senkyèm bagay nou bezwen konnen de mwen. Yes. Mwen renmen manje chiklèt. Yes. Mwen renmen manje gòm. Depi lè m te Ayiti timoun. Sofia, sa w ap manje la? Chiklèt wi manman. Toujou gon chiklèt m ap mounen nan bouch mwen. M toujou gon nouvo savè ke m vle eseye. Si m rive nan makèt la, m wè sa la, oy! Fò m wè l. Depi m wè sou zye m li atire m, l ap vin nan valiz mwen. Mwen manje chiklèt anpil. M pa konnen si l granm bonè, si l pa granm bonè, si m manje dejene, si m pa manje dejene. Depi chiklèt la vini, baton dans la classe. Sizyèm bagay ou bezwen konnen de mwen, mezanmi timoun, nou bezwen konnen. You know, depi nou wè m te mete sa la, petèt nou ka yon ti jan gon ti klou. M pa renmen penyen. Yes. Pa renmen penyen. Non. M pa renmen penyen. Kounye a la cheve yo kòmanse yon ti jan fè matla, fè grenn. You know, m ap deside se swa m mete pèmanant oubyen m al trese yo paske m bezwen ba yo yon ti repo. Men dabitid, m pa renmen penyen, m pa konn penyen. Depi w wè m fin mete pèmanant, ou konnen depi w fèk fin mete pèmanant, cheve yo swa, epi m al kot dominikèn yo, yo blo cheve a, w ap mache, van ap pran nan cheve w. M gen dwa fè yn semèn, yn semèn edmi, prèske 2 semèn, m jis pase bwòs, paske w konnen lè cheve a byen pran, ou pase bwòs l antre nan po tèt ou, pase bwòs, m gen dwa pase ti jèl, pase ti hair lotion, bèl choum, men yon peny pa antre nan tèt mwen. M pa renmen penyen, m pè peny, e sesi depi m timoun. Ok mes amours. Setyèm bagay ou bezwen konnen de mwen. Mwen renmen tout afè m an òd. Yes. M se yon ti granmoun. M renmen tout afè m an òd. M pa renmen anyen degaye. Le pourquoi? Youn, m pa gen pasyans pou m chèche anyen. E l fè bèl lè w gen tout afè w lakay ou pou afè w an òd. M toujou ap jete. Depi m pa bezwen yon bagay, jete. Depi m pa sèvi avè w pou 2, 3 mwa, jete. Mwen pa janm p ap jete, mwen pa janm p ap reyanje. Tout afè m toujou an òd. Depi w wè m kite afè m la, ou manyen l, depi m tounen, m ap konnen w manyen l. Paske m gon fason ke m ranje afè m. Tout afè m gon fason pou l ye, jan ke pou l face. I don't know. Isi, nou rele sa OCD. Nan lang pa nou, m pa vrèman konnen, men se tankou se yon moun ki, si ke li pa fè yon bagay jan ke l vle fè l la, sa ap koz yon pwoblèm, petèt li ka gache jounen l. Mwen, pa m nan pa vrèman sevè konsa. Men si ke m pa ranje l nan fason ke m bezwen ranje l la, yes, l ap trakase m. Osito m vini, fò m reranje. Ok? Fò m reranje. Se konsa m ye, m renmen afè m an òd, se yon ti granmoun mwen ye. Ok? Yon ti granmoun ki gen yon figi jèn. Uityèm bagay nou bezwen konnen de mwen menm. Timoun, m renmen shopping anpil. Yes. M renmen shopping pou rad, m renmen shopping pou soulye, m renmen shopping pou valiz, m renmen decor, m renmen achte dekorasyon. Yes, m renmen shopping. M pa wont di l. Ou travay di, fò w rekonpanse tèt ou. Rekonpanse tèt mwen, anpil moun rekonpanse tèt yo chak jan ke yo konnen. Mwen menm, m renmen shopping pou valiz, m renmen shopping pou soulye. M on ti jan slow down kounye a avèk letan, ou konprann, avèk laj ou ap grandi. Paske m pa gen okenn kote vrèman m ale. Lè w pede achte rad, pede achte pakèt soulye, valiz, bagay, yo rete la, yo rete, yo rete, yo rete, ou pa janm mete yo. You know, m toujou genyen, but se pa menm kantite ke m te konn genyen lontan. Timoun, m te gen yon ti wine la, ok? Ban m sip. Salud. Ok, mes amours? M renmen shopping anpil. Men se lè m gen kòb, wi. Konprann? Lè m gen spare money pou m spend. E pa tankou m gen lajan m la pou m peye bill mwen, oubyen m gen pou m fè yon lòt bagay, epi m pral pran, m pral shopping, non, oh non. M pa konn ki sòt de moun ki renmen shopping ki fè sa, m pa konnen. Sa pi rèd kon adiksyon. Donk, fò m fin regle tout afè m avan, m mete l nan yon bidjè, epi m di, bon, semèn sa m pral bagay. Men pou otan, tanzantan, m gen dwa pase nan ti store. Epi m se yon moun ki pa konplike, m shopping nenpòt kote, menm nan pèpè m shopping. Ok? Yon moun ou vle pale m mal, biznis a w. Nevyèm bagay nou bezwen konnen de mwen, nou prèske fini, mes amours. Pa bliye, pandan w ap gade chanèl, pandan w ap gade videyo sa, ok? Pa bliye, ban m yon ti like. Mezanmi, yon sèlman ti pous pou pouse pa w, ou ban m yon ti like. Ou desann anba, ou ban m yon ti kòmantè. Ou share li nan tout gwoup ou genyen, oubyen sou tout rezo sosyo ou genyen. Mezanmi, jounen m ap pase byen, wi. Mwen di nou mèsi anpil. Chanèl la gen yn semèn depi ke li ouvè. Mwen deja a, je crois, 26 abòne. Mwen di nou mèsi anpil a tout moun ki abòne. Mwen konnen ke n ap kontinye vin gade chanèl la e n ap kontinye abòne, share, pataje. E konsa n ap grandi bèl prens avèk bèl prensès mwen yo. Now, nevyèm bagay nou bezwen konnen de mwen. Yes. Mwen renmen leopard. That. Mwen renmen leopard print anpil, anpil, anpil. Yes, mwen renmen leopard anpil. I don't know what is it. I'm just renmen l. M gen kepi, m gen rad, m gen soulye, valiz. Tout sa ki gen yon leopard print ladan l, mwen renmen. A vrè di, gen de kalite de leopard print. Gen sa k fonse sa, gen youn ki yon ti jan pal, pal, pal. Sa k pal, pal, pal la, sa pral depan ki kalite de print la. But depi leopard, m pa ka pase pou m pa pran l. I love it. I think leopard ale avèk tout bagay. You know, ou ka mete l avèk nenpòt bagay, depi w konnen egzakteman kòman pou match koulè yo, ainsi de suite. Pwochen videyo n ap genyen, yes, mwen ka fè yon try on haul pou nou, pou nou ka wè diferan leopard outfit ke m genyen e kòman m mete yo, pou m ka montre nou ki lanmou m genyen pou leopard. Ok, mes amours, nou rive nan 10èm kesyon e dènye kesyon pou 10 bagay ke nou bezwen konnen de la belle Sophie. 10èm bagay ke nou bezwen konnen de mwen, mwen renmen manje anndan bouch mwen, timoun. Mezanmi, ede m. Si nou genyen yon remèd, kite l nan kòmantè a pou mwen, silvouplè, l ap ede m anpil. Timoun, m pa konn sa pou m fè. Manje anndan bouch mwen, m pa konnen kisa pou m fè ankò. Ou gen dwa wè m byen pwòp. Men m eseye anpil pou m pa manje l pandan tout jounen an. Pafwa m konn di, mezanmi Letènèl, anndan bouch mwen ap chire. M menm monte sou Google, m al chèche, m di, si w pede manje anndan bouch ou, ki konsekans sa ap genyen? Paske se pa yon bagay ki nòmal. You know, m te di doktè m sa, doktè m di m petèt se yon vitamin manke, ban m vitamin. On dirè vitamin nan fè m manje anndan bouch mwen pi rèd. Bon, m kanpe pran vitamin nan, m pa pran l ankò. Le maten lè m leve, lè w wè m fin bwose bouch mwen, aprè kèlke minit, maybe yon 30, 45 minit, nya tout vyann yo monte. Pase lang mwen, timoun. Oh, Bondye, ede m. Manje anndan, gen de pafwa m konn tèlman manje anndan bouch mwen, anndan bouch la fè san. Si m mete yon bagay piman, woy! Ou konn wè lè w pran yon boule nan yon manje, ou konn Ayisyen nou ye, lè nou boule nan manje, nou pa jete manje a. Nou woule l adwat, nou woule l agoch, nou vire l nan mitan, jiskaske nou fè manje a frèt anndan bouch nou, nou desann li. Se pi gwo pwoblèm mwen sa manje anndan bouch la. Ou ka konprann sa, ou nan sosyete, ou rete konsa pou w ap pase lang lan, pèsòn moun p ap apèsi sa paske se anndan bouch ou. Men lè w pran bouch ou w ap vire l adwat agoch, adwat agoch, adwat agoch. Gen de pafwa m tèlman manje m konn pran men m peze de bò machwè a konsa pou m ka jwenn vyann. Pa bliye m di nou, si nou gen yon remèd, yon medikaman, kisa k bon pou manje anndan bouch, fè m konnen. Mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo, se la n ap rete avèk videyo sa. Tanpri souple, pa bliye like, share, comment, pataje l. Kite yon kòmantè pou mwen. Fè m santi ke sa m ap fè a nou renmen, se sa k ap ban m plis ankourajman pou m kapab pote plis videyo pou nou. Ok mes amours, anvan n ale, n ap pran ti dènye. Salud! Ok? Toujou kontinye kenbe distans nou, lave men nou, pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. N a wè nan yon pwochen videyo. Ciao!